Bonsoir, comment allez-vous? Bonsoir, ça va bien, merci. Super, super. Est-ce que vous pouvez nous donner votre impression sur cette soirée-là, le chant de Fatima? Écoutez, c'est la première pour une femme à l'Olympia, déjà une femme haïtienne, donc je pense que c'est très important. Maintenant, on attend de voir la prestation, mais quand on connaît Fatima, quand on sait ce qu'elle sait faire, donc on sait, on pense que ça va être très très beau. Et puis il y a les trois autres artistes qui l'accompagnent, Tidjo, Oswald et Kenny. Donc je pense qu'on est parti pour une très très bonne soirée. Et je devais faire le déplacement pour venir voir. Mais j'espère vraiment que tu vas amuser, que tu vas t'amuser, que tu vas apprécier vraiment cette soirée. Mais oui, on espère aussi, c'est pour ça qu'on s'est déplacé. Aujourd'hui, c'est samedi. On profite du week-end et on est à l'Olympia. D'accord, merci beaucoup, hein. Je vous en prie, merci. Bonsoir, Ti-Mèt. Gao, anfòm, n ap kenbe. N ap kenbe. Èske w ka ban nou enpresyon pou sware, pou show Fatima sa a? Bon, e m panse ke piblik lan, moun ki fè deplasman an, e dwe atann yon bèl espektak. Sitou moun ki fè pati de line-up lan. Epi Fatima gen yon bèl albòm, e m panse ke Fatima e ofri piblik ki renmen l lan deja de trè bèl prestasyon. Donk m panse ke m pral jwenn yon bèl show aswè a. Dakò, dakò. M espere vrèman ke w ap enjoy, ke w ap amize w nan show sa. Non, il ne va sortir de là. Bonne soirée. Anfòm. Est-ce que tu peux nous donner ton impression pour cette soirée? Mon impression, ben, je pense que ça va être une soirée vraiment magnifique. Et pour l'avoir vue sur scène, en ligne, parce que c'est la première fois que je vais la voir en vrai, elle a tellement une belle prestance, son énergie, son aura. Et ça fait des semaines, des mois qu'elle fait la promotion pour le spectacle de ce soir. Donc je pense qu'elle est, elle-même, elle est excitée. Je pense qu'elle est aussi excitée que son public, en fait, d'être présente ce soir. Donc ça va être une belle soirée. Ok, comment trouves-tu sa dernière production, son dernier album? Magnifique, je l'ai écouté avant de venir, donc en me préparant. Ouais. Ok, mais là, si je dis allô, allô. Non, non, pa pale pou sa. Se mwen menm ki pou di hello, hello. Mais j'espère vivement que tu vas profiter pleinement de cette soirée. Merci, merci beaucoup, toi aussi. Amuse-toi bien, hein. Merci. On n'a pas fait l'allô, hein? Non. Hello, hello. Ah ouais. Bonsoir Vanessa. Bonsoir, ça va bien? Très bien, merci. Et toi? Ça va, merci. Si m di hello, hello. Kote ou ye, tande bri ti kè k ap ekri. Ah ouais. Dis-nous Vanessa, avec quelle impression tu participes avec nous ce soir dans le show de Fatima? Oh, je suis fière, mwen trè fière paske Fatima se yon atis ke mwen renmen e ki gen yon vwa ki dous e ki parèt yon pèsonalite osi ki kalm. Donk mwen la osi pou m sipòte Stéphanie Douillon epi Abdias Laguerre ki se des amis de longue date en Haïti. E mwen super fière pou mwen yon atis ayisyèn ap jwe nan l'Olympia de Montréal. Dakò, mwen swete vrèman ke w pral enjoy sware sa. Wi, mwen swete sa e m kwè sa. Dakò, bòn sware. Bòn sware, mèsi. Dakò, dakò. Bonsoir Jean Gardy. Bonsoir Imaja, kòman w ye Garo? N ap kenbe, n ap kenbe tout bagay anfòm. So, di nou aswè, avèk ki enpresyon ou vin patisipe nan sware Fatima sa? Bon, m pa sèlman vin patisipe, m se yon aktè. E m panse se youn nan ra pwogram yon jèn atis nan tranp Fatima. Lè m di jèn pa rapò a laj li, piske n konnen Fatima sa fè kèk tan li sou tèren an. Donk m panse se kanmenm mete biznis lan nan yon lòt nivo lòske ekip Fatima, asavwa Abdias Laguerre ki se manadjè li, panse a prezante yon konsè d'envergure pou Fatima a Montréal. Dakò, dakò. Donk nou pral enjoy sware la. Definitivman, e m gen atis pa m ki la tou ki se Maudeline Raymond, ke m ap pouse, ki ap evolye a Montréal, ki abite a Montréal. Donk Maudeline ap gen pou l jwe vè 8 è 50, m panse moun Montréal pral kontan wè Maudeline. Ebyen dakò, n ap enjoy sware. Bòn sware, hein. Bonne soirée. Ok, Joseph, ça va bien? Ça va très bien, merci. Et vous? Écoute, si je dis, Ba wè lavi m san ou. J'imagine c'est une chanson de Fatima. Ah ouais, exactement, une chanson de Fatima. Mais dommage, tu connais pas, yo. Non, je te dis, pas encore. C'est sur la... Ça fait 50 fois que j'écoute cette chanson. Excellent. Va l'écouter, tu vas aimer. Définitivement. Dis-moi, c'est pour ça que je suis là ce soir. Avec quelle impression tu participes avec nous ce soir dans... En fait, je viens découvrir. J'ai découvert Fatima tout récemment, donc je suis un artiste moi-même. On m'en a parlé, donc je l'ai découvert. Et en tant que producteur, pour moi, c'est un devoir de venir voir nos artistes femmes, en plus de notre communauté. Donc pour moi, je viens découvrir une autre de nos femmes, déesse, reine haïtienne, qui, j'imagine, va nous offrir un show extraordinaire. Donc je viens découvrir et je viens avec ma fille en plus ce soir pour qu'elle aussi puisse découvrir, voir ce qui se fait dans l'industrie. Mais tu sais, comme je viens de le dire, nos artistes féminines en Haïti, ce sont des pépites. Exact. Tu vas vraiment apprécier ce show. Oh, j'en doute pas, je suis là pour ça. D'accord, amusez-vous bien, hein. Merci beaucoup.